So, yè, nou te prezante nan ti videyo nou an, objektif ke nou fikse tèt nou pou pwochen 90 jou yo k ap vini la. Se de objektif ki klè, ki mezirab. Men alafwa ki mande ke nou devlope lòt estrateji pou nou kapab rive atenn li, paske objektif 50 000 GST a, li pa reponn avèk kantite de enèji ke nou genyen e kantite de GST ke n ap pwodui. Pa kont, nou konfyan ke n ap rive o minimòm kapab pwodui anviwon 600 GST pa jou. Ok? Pou nou atenn objektif la, fò nou rive a 600 GST pa jou. E aprezan, nou fè 300 GST sou aplikasyon ki gen 20 enèji a. Epi nou fè 70 sou dezyèm aplikasyon an. Donk, sa vle di 370 GST. Nou genyen yon diferans de 230 GST ki anpil, ok? Ki anpil. Men, se yon challenge nou bay tèt nou, ok? Pou nou kapab rive atenn objektif sa. Bon, an tèm de kilomèt pakou ke nou vize pakouri yo, n ap atenn yo kanmenm, paske nou fè kalkil la sou baz de 5 kilomèt pa jou. Donk, 5 kilomèt pa jou a, nou pwodui li sèlman sou yon grenn aplikasyon. Ok, dayè, m te fè remak la, an tèm de kilomèt, ou pa ka pataje rekò sa yo, ok, paske chak aplikasyon fè kalkil pa l endistenkteman sou kesyon de kilomèt ke w pakouri avèk li. Alòske gen ke w genyen an GMT, GST, kèlkeswa, bon, m ka pataje l avèk yon moun ki pa menm fè pati de Stipendis. Nenpòt moun ka voye GST ban mwen, ka voye GMT ban mwen. Menm jan sa fèt pou nenpòt ki lòt coin. Ok? So, kisa objektif sa vle di pou nou? Anndan Stipendis Haiti, n ap reflechi sou bull run ki ta dwe vini an, sètadi ke kote ke makèt kriptomonè a ta dwe rive nan faz kwasans li ankò, paske kounye a makèt la, li nan bear market, sètadi ke makèt la crash, ok, makèt la dekwat, ok, pa gen kwasans k ap fèt. Sèten pwojè rive kanmenm a yon sèten limit, ok, men an jeneral, sa li fè pati de evolisyon makèt kriptomonè a. Se yon bagay òdinè ke li ye. Ok, donk, moun ki pa gen konesans, lè y ap gade kote de coin te sòti, pa egzanp, Bitcoin ki te sòti prèske 70 000 dola pou rive 16 000, èske pi ba Bitcoin te rive, se pa t 16 ou 14 000, m pa sonje. Men de tout fason, Bitcoin te desann pi ba ke 20 000 dola. Ok, donk, moun ki kwè nan Bitcoin, moun ki pou yo menm Bitcoin se li menm ki kriptomonè, yo pa konnen gen lòt coin ki egziste, donk yo di ke makèt la, li crash, li kraze, kriptomonè tonbe. Se fot de konesans, men done yo disponib, ke tout moun ta dwe toujou bay tèt yo yon ti devwa de mezon pou yo menm yo kapab verifye dè done avan menm ke yo afiche dè pozisyon. De tout fason, mwen vle di nou objektif ke nou menm nan STEPN ke nou vize. Depi ane dènyè ke nou t ap mache, m kwè nou te deja rive a plis ke 20 000 JST, wè. Ok. Pa bliye ke m te di nou ke m pa t genyen level 30. Èske sa genyen? Nou pa sonje egzakteman lè nou te atenn nivo 30 enèji a, non? I mean, 20 enèji a, non? 30 tenis la. M pa sonje egzakteman. Men, m sipoze se ane sa a, ok? Se debi ane sa a, petèt fevriye, mas, ke nou te rive fè 20 enèji. Ya, m kwè se peryòd sa a, ok, ke nou te rive fè 20 enèji. Men avan, nou te nan 13 enèji, nou soti a 2 enèji, lè m te gen yon grenn tenis la, lè ke lòt kòlèg yo, asosye patnè yo te rejwenn nou, nou te pridan, paske makèt la t ap plonje desann. Nou pa t vle mete tout envestisman nou pandan makèt la ap desann, nou pa konnen si STEPN ta pral reziste avèk bear market la. Ok, se te yon bèl pwojè, se yon bèl pwojè, men risk management, ok, jesyon risk egzije ke nou te konprann ki kote li pwale avan ke nou menm nou te deside fè dòt envestisman ke nou te gentan konsanti pou nou fè. Nou pa t jis antre ladan li. Donk, nou te kenbe, nou te vin gen 4 enèji. Ok, nou te vin gen 4 enèji, nou fè yon bon tan avèk 4 enèji. Pa la swit, nou deside al fè 9 enèji. Ok, 9 enèji, donk nou te vin gen 9 tenis. Epi nou te vin achte yon uncommon lè nou ta pral genyen 15 tenis. Donk li te vin ban nou 13 enèji. Nou te fè yon bon tan avèk 13 enèji a. Ok, nou te fè yon bon tan avèk 13 enèji a avan ke nou te deside vin genyen 30 tenis pou nou te rive nan 20 enèji a. Donk, m pataje sa avèk nou jisteman pou ede nou konprann ke rezilta ke nou te genyen, rezilta ke nou vize jodi a, se pa rapò avèk nivo ke nou genyen kounye a e dezyèm aplikasyon ke nou menm n ap grandi, e an menm tan tou, nou pa t atenn li nan 1 an, gen moun ki ka di ke kijan n pral rive atenn li kounye a, ok? So, nou ba w done yo deja, nou ba w enfòmasyon yo. Donk, avan, nou pa t genyen kantite de posibilite sa yo, paske kounye a n ap gen, nou fè mystery box. Sa fè gen 2 semèn depi n deside nou pa pral fè mystery box, paske lè w fè mystery box yo, ou genyen JMT ladan yo, ok? Donk, lè w ouvri JMT yo, si w jwenn look, si w jwenn konfò, si w jwenn efficiency gem anndan yo, li ba w kòb. Men nan dènye moman yo, yo te plis bay rezilyans. Donk, lè w ouvri mystery box yo, kantite JST ou peye pou ouvri mystery box yo vin pa reprezante kòb ke ou menm ou pral resevwa. Gem, kantite gem nan pri l pral ba ou a. Donk, nou deside n ap fè JST olye ke nou kontinye ouvri mystery box yo. Alright? So, nou ta pral eseye presize pou di ou ke objektif sa, se pou preparasyon bull run nan. Nou ta swete ke JST, selon previzyon yo, jan n te di, yon coin ki te rive nan yon ATH, all time high, li kapab touche menm nivo a, double l e menm triple l. Donk, si n ap mache, fòk nou mache avèk yon objektif presiz. Donk, double l, I mean, rive nan nivo a vle di ke l ap rive a 8 dola 51 ke JST te ye. Donk, si JST rive a 8 dola 51, nou pa konn konbyen tan l ap fè nan nivo sa. Èske l ap redesann? Èske l ap kontinye moute? Donk, nou bezwen genyen yon minimòm de JST ke nou konnen ke, ok, n ap totalize avan bull run nan vini 100 000 JST. Si JST rive 0 dola 50, n ap vann 20 000. Donk sa vle di n ap fè 10 000 dola sou li. Si GST rive 1 dola, n ap vann 50. Ok? Donk, nan 100 000 lan, nou deja vann pou 75 000. Ok? I mean, pou 70 000. Ok? Epi nou di, ok, si nou rive vann pou 70 000, donk nou byen pozisyone nou la, menm si GST ta redesann ankò, lòt 30 000 lan, nou pèdi li, donk sa pa ta grav si nou pèdi sou li, men pa pèdi n pèdi, ok, nou pèdi sou li, men avèk lide ke nou kite li si GST rive 8 dola, donk 8 dola pa 30 000, n ap fè kalkil la. Si GST rive 16 000, 16 dola, 30 pa 16 dola, w ap fè kalkil la. Ok, si GST rive nan triple nivo a, 24 000 dola, li pa bezwen rive tou sa, ok? Donk, nou gon kantite ke nou kite disponib pou si li atenn a chak nivo yo. Ok, donk sa se estrateji nou prezante ou pou konnen ke n ap mache. E si GST pa rive ditou? Si stepn tonbe, li pa, menm si w wè l ap fè bèl bagay kounye a, y ap amelyore, pwojè a ase solid jiska prezan, ok, ou gen anpil konfyans ladan l. Men, se de pwojè ki lye avèk kriptomonè, ok? Se de moun ki dèyè, yo ka deside fèmen pwojè a lè lide yo di yo, ok? So, kisa n ap fè? Ebyen, n ap mache pou sante nou. Ok, nou vin gen disiplin pou sante nou. Alright. So, pa bliye, nan deskripsyon, w ap kab toujou jwenn enfòmasyon anplis. Nou se Stay Haiti. Let's go!